Bonjou, bonswa e tout moun, ke mwen salye nou nan non Bondye ki gen tout pouvwa. Jodi an ke mwen vin fè yon mesaj pase. Mesaj ke mwen vin fè pase. N ap di avèk chak grenn frè, chak grenn sè e chak grenn zanmi nou, e chak grenn konpatriyòt nou tou. E nou konnen nan moman an ke n ap e viv nan yon moman strès, e kote ke nou pèdi e prezidan repiblik nou, e k ap ban nou fòs, e k ap ban nou e de sipò tou, men kote ke nan moman an ke yo arive asasine le prezidan de la repiblik. Anbyen, konsèy ke mwen vin pote pou nou jodi an, e konsèy la li konsène moun Brezil e moun Chili. Anbyen, nou konnen e pwoblèm ke k ap travèse aktyalite a, e se kesyon e n ap imajine kòman yo asasine prezidan de la Repiblik. Anbyen, n ap di w ke ou menm e ki Brezil, ki te gentan gen plan pou te pran bwa nan mwa sa a, dimwens nan mwa k ap vini, jodi an, nou vle di w ke pran ti pasyans. Paske mwen pa renmen demen si Dye vle, epi yon bagay ki kapab arive nou mal pou n al pase yon move moman. Paske nou konnen lòm, e kòman lòm kapab panse e ki panse lòm kapab gen nan kè li. E nou konnen ke atravè sa k pase a, gen nenpòt kat nan mèsenè yo ki pèdi lavi yo. Mwen si yo e deja anba men Leta. Men jiska mentnan, nou pa ko konnen si yo ap libere, ou dimwens ke si yo p ap libere. Men jodi an ke nou vle di, ou menm ki Brezil, ki te gentan gen plan e pou te pran bwa a, alò tout moun konnen ke se Kolonbi pou pase, ebyen, m ap di w ke pran ti pasyans pou pi devan pou n wè e kòman pral fini, paske nou pa konnen e ki revanj e yo menm kapab tire sou Ayisyen sa yo k ap antre lakay yo. N ap di ou menm ki deja pran bwa, ou menm ki deja antre nan peyi Kolonbi, si ke ou antre oubyen ke ou soti anbyen, di mèsi Bondye. E paske nou konnen lòm kòman lòm ye, malgre zak la fèt, men yo ka toujou chèche tire revanch yo. Anbyen ke n ap di nou menm ki Brezil, paske nou konnen peyi an li vrèman chaje vre, men avantaj ke nou jwenn, nou pran lari nòmal, nou pa bezwen dokiman ankò, nou pran lari. Lè nou pran lari, nou pa gen imigrasyon ki pral kouri dèyè nou e ki pral ban nou pwoblèm, men sèlman pwoblèm ke nou jwenn atravè ekonomi peyi an, e m konnen tout moun ap chèche e yon mwayen jis pou yo kapab asire yo lavi. E m konn sa. Men, nou ka di w, gen moun ki ka travay, fè yo revoke yo pou yo kapab pran bwa, e genyen tou e ki piti tou, ki kapab pran bwa, e genyen ki nan lòt aktivite yo oblije èske yo kapab pran bwa, sè ke yo bezwen chèche yon lavi. Men n ap di moman an vrèman egzajere. E m renmen nou anpil. Menm jan ke nou menm nou renmen nou osi. Mwen p ap renmen demen si Dye vle ke pou n al pase yon move moman. M p ap renmen demen si Dye vle pou nou ta gen yon movèz aksyon rive nou atravè aktyalite k ap mennen nan peyi nou antre Kolonbi. Men nan moman an, n ap di w ke ou menm ki te gen plan pou pran bwa mwa sa a, pran yon ti pasyans toujou, gade pou wè kòman bagay la ap fini. N ap di ou menm ki deja pran bwa a, si ke w antre Kolonbi, ke ou sòti nòmal, di mèsi Bondye, paske Bondye sèl ki ka fè mirak sa. Anben, menm jan ke mwen menm mwen pote mesaj la pou nou, e m toujou ap panse pou nou, e ke nou pa bay vag avèk travay nou, men nou la, nou toujou ap panse. Tout moun konnen ke dènyèman ke nou te lage yon mizik ki te rele Prepare w pou retour de Jésus-Christ. Anben n ap di w ke videyo a li p ap pase pou ou menm ki pako pataje mizik sa a, kontinye pataje. Ou menm ki poko abòne ak chanèl la, pase abòne ak chanèl la souple, an nou ede Ti David pou e kanal la epi ou kapab abòne ak chanèl la. N ap di w videyo an, n ap joute videyo a, nou gen pou n sòti nan Matisan souple, n ap sòti videyo a nan lòt vil ki se konsa n ap di w ou menm e ki renmen travay k ap fèt la, pase abòne ak chanèl la. Pase abòne e pataje. Konsa, Bondye kapab beni w. E mwen redi sa ankò, frè m, sè m, mwen renmen nou anpil. Nan moman an, Kolonbi avèk ann Ayiti ap travèse yon move moman difisil. Pa pran pwa, pa antre an polemik nan moman an silvouplè, paske mwen menm, mwen pa konnen ki revanj ke yo menm yo kapab tire sou nou atravè sa Kolonbyen sa yo deja fè lavi nou, atravè sa ke yo komèt. Map di w, konnen ke Kolonbyen, èske Kolonbyen deja nou pa konnen e kijan de aksyon ke yo kapab fè sou nou aprè yo fin pale, aprè yo fin bay tout reyalite, nou pa konnen kisa ki kapab rive, men n ap pwofite di ou menm ki gen plan pou pran pwa mwa sa a, gras Bondye ke Brezil li pa ban nou pwoblèm, nou pa gen pwoblèm pou n pran lari e nou pa gen pwoblèm pou n fè okenn bagay nan peyi an, men sèlman nou gen pwoblèm avèk kesyon de salè a. Mwen konnen si w wè tout moun ap lite pou kite peyi Brezil, se poutèt salè ekonomik lan. Anbyen, n ap di w, pa panse avèk salè a pou w al lage tèt ou nan Kolonbyen moman an, paske moman an vrèman difisil. Sèlman nou kapab di w pran yon ti pasyans, omwen 2 mwa, si w pou n wè kòman sa ap devni aprè, epi nou kapab pran yon desizyon pou n pran ou pa. Ebyen, mwen konte sou nou, mwen konte sou konpreyansyon nou. E mwen kwè ke tout moun ap tande mesaj la, tout moun ap apresye konsèy ke m bay la, paske mwen nan garanti tout moun. Mwen nan garanti tèt mwen e m nan garanti tout moun ki gen panse pou pran pwa. Ebyen, mwen konte sou nou, mwen konte sou konpreyansyon nou. E mwen panse sa m di an, e n ap dakò avè m, e n ap tande. Konsa, gras Bondye kapab beni nou, e konsa tou, e nou kapab pwoteje lavi nou, nou kapab pwoteje yon fanmi nou, yon manman, yon papa, paske lè yon aksyon kapab rive nou, se pa nou menm sèl e l ap rete la, l ap rete manman nou, papa nou, frè nou, sè nou, e zanmi nou, konpatriyòt nou, e peyi nou tou an jeneral, l ap rete mal, e l ap frape tout moun, paske atravè de prezidan de la repiblik ki pèdi lavi, ki pèdi lavi, se pa fanmi li sèlman sa frape, li frape tout lemond antye, non sèlman pèp ayisyen an, li frape tout lemond antye. Ebyen, nou kapab di w, ann swiv pou nou wè kòman sa pral fini, epi aprè ke nou kapab pran byen panse, e si l posib, epi pou n kapab antre nan peyi Kolonbi, pou n kapab antre mesye. Mèsi anpil avèk chak moun ki kapab tande mesaj mwen. E ke m ap di nou bonswa ke avèk chak grenn moun e depan de lè tout n ap tande mesaj mwen. Se de maten ke nou tande l, m ap di nou bonjou. E se te aprè midi tou ke nou tande mesaj la, m ap di nou bonswa. Mwen konte sou nou avèk yon bòn sajès ak yon bòn lanmou pou mesaj sa a ke nou pral tande a. Anbyen mwen konte sou nou. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Mwen kwè ke pou moun ki pa konn non mwen, mwen se Ti David Production. Alò nou se yon jèn ki k ap travay e ki vle fè talan nou e mache, ki vle fè talan nou avanse pou pi devan, ke menm malgre nou konnen bagay yo pa osi fasil, dèfwa olye pou nou ta travay, olye pou nou ta jwenn plis ankourajman, se se dekourajman ke n ap jwenn, men avèk gras Bondye nou p ap dekouraje, ke n ap travay jis pou nou fè w mèsi. Mèsi avèk chak moun ki pral koute mesaj la.